Fokis sou levanjil mistè, k ap bay levanjil pwoblèm. Levanjil kòb, levanjil gagouy, se levanjil kontè. Levanjil Ipolit, a mesye lès a anpil gwo jèn. Levanjil fo cheve, ti cheviyè a anpil gwo chèn. Depi vle plas ou anlè, gwo mache byen swa. Levanjil paspò anlè. Ey, levanjil la vin bo la. Levanjil, frè pa m. Kòman m ka ede nou, mesye? Wi, wè la, levanjil la vin bo. N ap bay levanjil la tout kote. Ok. E, ou konnen Jezi mouri, frè m? Wè, m konn sa deja. Ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou? Bon, depi sou kote m ye a, fòk ou gentan wè m pa aksepte Jezi deja. Ou konprann? Bon, mwen pa aksepte. Bon, kanmenm, ou konnen pa ret tan ankò. Pa ret tan ankò. Kilè w ta renmen fè sa? Bon, m ta vle fè sa, men se pa kounye a. Paske pou kounye a, menm lè m ta di ke m ap fè l, se manti. Men, wi frè m, ou konn konbyen w rete? Ou konn konbyen w genyen? Ou pa konn konbyen w rete, eskize. Ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Ah wi frè m. Wi, depi w konn konbyen w rete, ou p ap janm konn konbyen w. Ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete frè m. Wi. Fò w pran levanjil la. Ebyen, fòk ou aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Bondye renmen w tande frè pa m. Men pwoblèm frè a. Ok. Ann ale, ann ale frè m. Ok frè m. Bondye beni w. Dakò. M ap tounen ankò pou m ba w levanjil la. Yon lòt fwa. Pa gen pwoblèm frè pa m. Oh. Bon, kounye a, nan sa m ye la, èske m ka konvèti? M ta byen renmen konvèti a vre, men afè bagay bòlèt sa a menn, m pa ka konvèti menn. Sa vle di ou gentan nan bòlèt. E deyò w ye, ou pa pou legliz la menm non. E bòlèt sa k ap fè m gen degouden nan pòch mwen. M ka kite l? Non, m pa ka kite l. Men m pou jwenn. Ey, bon, antoulèka pastè, jodi a la nou mache anpil. Nou mache anpil, nou pa jwenn anpil moun non. Nou pa jwenn. E, an palan de sa, m ta dwe di yon bagay. Mwen menm m pa di anyen non. Kisa li la? Ebyen se sa m panse a, si w pa t di anyen, lè w te anndan, lè w t ap bay frè a levanjil la. Lè m t ap bay frè a levanjil la, m pa t di anyen non. E kanpe m te kanpe m t ap swiv. Ou wè m pa menm sou pale menm pandan m nan bank la. E m pa konprann mwen non, genlè Bondye, depi lè w fin kreye tèt mwen, m pa anvi bay levanjil la non. W ap chanje gason. Ey, pastè pandan m ap di m sa la, wè sa w di m nan la, Bondye raple m yon bagay pou m di sèvitè a nan bank lan wi. Sa Bondye di w? Yon bagay, ah sa yon bagay ki si, yon bagay prive. Si Bondye di w yon bagay, enben ann ale. Ou pa bezwen ale, sa pa, sa se yon bagay ki si. E jan m wè Bondye di m bagay la, e mwen pou kò m ki pral di l sa. Ou vle, ou pral di l, m pral di l. Enben, m ap avanse. Sa mon frè, ou mèt avanse. M ap mache bay levanjil la pi devan. Epi tou, w ap jwenn mwen pi devan. Ok, gason? Depi moun ou jwenn, m ap bay. Ba yo levanjil la. M ap ba yo. M ap mèt tann mwen, m ap tou di l sa. Bondye beni, Bondye beni, Bondye beni. Dakò, frè m. Ok, gason. Ok. E pastè, tann mwen, m ap vin. Ok. Manno. Oh. Ah, pa gen lòt moun anndan. Non, pa gen lòt moun la non. Sa k genyen menm, bòs? Ok. Trè byen. Men 25,80 mwen. Frè Deka, te kwè se talè a lè w vin ap ban m levanjil? Ah, sa pa konsène w. E pou kòb mwen m ap vin 25,80. Antoulèka, kòm se vann m ap vann, m reziye m. Men talè a la w ap ban m levanjil? E ou jwenn pastè pa menm konnen non. 25,80. 25,80. Mare yo, mare yo, mare yo. Paske m pa fè erè sa ankò. M pèdi yè. Mete a rive. Ok, ok. A ki pri? Mete 25, 25 lan. 25 a 100 goud. 80 a 50 goud. Epi tou mare yo. Fè loto. Loto 4 chif. Epi tou yo marye san bag. Marye. Ok. Ok. Ou fini? Wi, wi. Pa gen pwoblèm non frè pam. M pral bay rès, m pral bay rès li. Oh. Nèg la vin la talè a li banm levanjil wi. Men kounye a poul pa wont non, li tounen vin jwe bòlèt. Se anpil moun panse se yon bon levanjil wi. Antoulèka frèm, e degaje map degaje m, e sa kap banm 5 goud poum met nan pòch mwen, map siveye frè. Bon si chak jou l te ka vin jwe m tap kontan. Ay la deyò a menm jan avèm, ay ban l al chofe m mwen.